Nou mechan, mesye n mechan. Men poukisa nou pa konsyantize nou? Gade, vin di m ki atis ki te fè mizik sa. Mwen salye nou tout yon lòt fwa ankò alawonnbadè. E nou gen yon lòt gwo atis ki se dezyèm atis nou chwazi pou nou met respè sou non li. Pou nou ba l tout respè ke l merite. Paske sonje m di nou, nou menm pa bò isit, nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou bay valai, pou nou fè atis la santi ke travay l ap fè a, travay la chanje nou konplètman, mantalman. Se sa k fè nou menm pa bò isi, nan kominote Vin Di m, nou chwazi pou n remèsye gwo atis sa ki se Wadner Peyizan. Mezanmi, Wadner Peyizan, m ap redi nou sa ankò. S on gwo kokennchenn atis. Anpil moun ka panse Wadner Peyizan, travay l ap fè a, s on travay konsa konsa. Gen majorite moun ou wè la a nan peyi a k pa fin fou deja. E mizik Wadner Peyizan yo wi. Hein? Sonje m te di nou sa nan yon videyo, chanje yon peyi se pa lè w gen bèl machin sèlman. Se pa lè wout gentan fèt sèlman. Men travay pou chanje jan moun nan panse Sa son gwo travay ke ye. Si nap detaye mizik Wadner Peyizan fè yo, gon pakèt moun ki gen dwa chwazi pa pale, gen de sitiyasyon w twouve w ladan, lè w fin tande yon mizik Wadner Peyizan, i fè w reflechi, i chanje, i chanje jan w panse, i chanje jan w ta dwe aji wi. Gen moun ki pap viv Ayiti frè m. Se yon mizik Wadner Peyizan pou ap tande pou fèmen je w epi pou santi se Ayiti w ye wi. Paske lè yon nèg ap lage jan de mizik sa yo, m ap redi nou sa ankò, m pa konnen atis yo ni an pent ni an penti. Men nou menm, nou konn lè moun ap fè yon travay ki bon, sitou depi bagay la se sou Ayiti i rive, e li bon, i touche kè nou. Se sa k fè nou pa ka pase yon ti tan pou n pa di atis yo mèsi. E se sa k fè nou menm, nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou remèsye y. Gen de atis nou genyen la a, m ap di nou sa, Wadner Peyizan, li ta sipoze gen statirè y pou nou ap remèsye y, pou n ap di y mèsi, mèsi pou kòkennchenn travay ke l ap fè a. Ou gen pou wè pòdyab Wadner Peyizan ap chante pou Ayiti konsa frè m. I pa ka viv Ayiti non. I pa ka viv Ayiti. I gen dwa jwenn rayisman. Paske travay l ap fè a, nòmalman, se pa yon travay ki piti. Ou gen dwa wè l ap bat pou chanje Ayiti konsa, atravè mizik. I p ap, menm pita pita i p ap jwenn nan rès batay ki gen pou fèt yo non. Hein? Lè Ayiti vin bon, ou p ap jwenn moun ki gen rekonesans k ap di bon, m sonje tèl atis te fè tèl travay mezanmi, menm se pitay, menm se pita pitay, fò i ta ka jwenn nan travay sa wi. Ou p ap jwenn sa non. Ou gen pou wè Wadner Peyizan se nèg k ap pi soufri de Ayiti wi. Ou gen pou wè se Ayisyen k ap soufri pi mal pandan ke travay nèg la ap fè a se pi gwo travay ki te ka genyen wi. Gen de mizik m wè Wadner ap lage. Chak grenn Ayisyen ta sipoze parèt devan Ayisyen pou bay lanmen pou di monchè frè m batay nou t ap fè a, rayi m te rayi w la, an nou sispann sa, an nou met tèt an nou ansanm pou n kontinye wè kòman n ka chanje peyi a. Hein? Ann kontinye wè, ann kontinye batay pou n wè kòman n ka mete tèt an nou ansanm pou nou wè yon lòt chanjman pou peyi a. Men gen moun ki wè Wadner nan yon lòt sans, ki wè Wadner nan yon lòt faz. Yo pa wè travay ke l ap fè a non. Yo pa wè mantalite pèp la l ap chanje a non. Men yo pran bagay yo, yo vire an politik. Hein? Yo vire an politik. Wadner Peyizan, m ap di w mèsi frè m. Gen de mizik ou fè ki chanje m konplètman, ki chanje jan m ta ka panse, ki ta ka fè yon moun elwanye de peyi a. Men ou menm frè m, travay ou a pa piti, kontinye travay, kontinye travay, n ap toujou la pou n remèsye w frè m. Nou renmen w anpil. Se te Vin Di m Kominote. Zanman m rann nou yon sèvis, abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn lòt atis ke nou pral mete respè devan non'y, men se pa lèl mouri, men se pandan y vivan. Amèn.